Byenveni a chak zanmi, chak sipè branche, chak fanatik platfòm sa a. Se yon plezi pou nou salye w, espesyalman a chak zanmi, chak fanatik ki toujou pataje, ki toujou like, kòmante chak videyo ke n lage sou platfòm sa. Ebyen, emisyon sa a, jodi an, se yon emisyon ki trè bèl, kote nou resevwa yon zanmi sou platfòm sa a, ki pase fè konesans avèk ou. Nou kontan. Zanmi m, se yon plezi pou nou resevwa sou platfòm sa a, Universel Steve Josel, platfòm pa w la. Nou kontan ke w avèk nou. Nou di w bonswa. E bonswa Universel TV Show. Se yon plezi pou ke m kapab ansanm avèk nou jodi an, se tout yon fyète pou mwen. Ok, èske w ka di nou a ki santiman ke w chita sou platfòm sa, Universel TV Show, yon platfòm ki gen anpil moun k ap swiv li, yon platfòm ki gen anpil moun ki toujou kanpe ap tann sa l ap pote. Kòman, èske w ka di nou a ki santiman ke w chita sou platfòm sa? Bon, e deja, nou konnen l deja, tankou jan ou di a, se yon platfòm ki la k ap chofe tout mond lan, ki ap resevwa des atis, k ap dekouvri anpil talan lakay jèn yo. Donk, m panse ke m pa gen yon mo an plis pou ke m ta kapab eksprime santiman mwen, kòman ke m santi m jodi a, paske m nan show a ansanm avèk nou. Ok, e a kilès n ap pale la a? Bon, e konnen deja nou ansanm avèk Diferan. Diferan, kilès ki Diferan an? Bon, m kapab di se yon komedyen, yon aktè, e yon chantè tou. Nou fè tou sa, yon mizisyen, an gwo. Anfèt, nou fè plizyè bagay nan ar la. Ok, Diferan, se non atis ou, fè nou pi klè de sa. Wi, se non atis la. Ok, non atis la, men ban nou vrè non an. Vrè non an se Nikes Ednerson. Nikes Ednerson, ebyen, Nikes Ednerson, se yon plezi pou sou platfòm sa a. E pa bliye Universel TV Show, tout kote, tout moun ap swiv li. E se yon plezi pou nou resevwa kòm yon aktè, e ou se yon chantè tou. E nou vrèman kontan. E bon, jan m ofri a, fòk ou ta youn nan sa yo kanmenm. Bon, ou konnen, e ou se atis ou pa ka lage kò a. Men èske ou ka di m kòman ou fè fre konsa? Kòman ou fè fre konsa? Bon, e lè w se jèn, ilèvrè ke n ap viv nan yon peyi ki pa vrèman ba nou opòtinite pou n fè yon seri de bagay, men kanmenm nou oblije rele sou kò a, paske ou konnen. E sitou lè w ap pase sou platfòm sa. Ah, non se atis bon jan pou ye. E sitou lè w ap pase sou platfòm nan bon jan pou ye. Egzakteman. Yes. Ok, èske ou ka fè ti pale avèk nou de pwojè w yo? Ou di m ou fè feyton, fè yon ti pale avèk nou de pwojè w yo, sa k sòti deja, pale avèk nou. E nòmalman nou gen yon, m kapab di yon feyton ki ap mache la. Anfèt, jistavan, nou gen yon gwoup ki se Plezi Lakay, avan ke m rantre sou pwojè yo, e kite m prezante gwoup la avan. Ok. Non li se Plezi Lakay Production. Nou sou platfòm YouTube e nou sou Facebook tou, nou sou TikTok, tou sa. E pou le moman la, nou genyen plizyè pwojè k ap mache la, ki an mach. Nou genyen feyton, e answit nou genyen videyo funny, e n ap jwenn sou paj Facebook la. E alò, nou genyen bagay k ap vini toujou. Nou gen bagay k ap vini toujou ki nan wout k ap prepare, n ap di fanatik yo rete tann. E feyton sa k ap mache a, m panse ke anpil moun ta renmen al gade l, paske otomatikman y ap gade show a, yo t ap renmen pou yo konnen e swa ki non pou yo ta mete pou yo kapab jwenn li. Ok, nou konbyen k ap travay sou pwojè sa yo? Omwen nou 7 ki sou pwojè a. Alò, se Maryaj de konba, se tit lan. Se tit feyton an? Maryaj de konba. Ok, konbyen tan nou gen depi n ap travay sou pwojè sa yo? Nou pa vrèman gen anpil tan. Omwen 2 mwa. 2 mwa. Ok. E Diferan, se non atis la. Nou plis, n ap plis kanpe sou Diferan ke Ednerson. Ok. Paske Diferan, tout moun gentan wè sa k ap fèt la diferan ke tout lòt bagay yo. Ok, e ki pla prefere w? Ah, sa se youn nan bagay m M pa kwè ke m ka di l. M pa kwè ke m kapab di l. Sa rete pèsonèlman ansanm avèk mwen. Li pèsonèl. Pafwa ou konnen gen moun ki konn vle fè w plezi. Si diferan se pla sa k prefere l, m vle fè l plezi, l ap santi l fyè pou l fè yon preparasyon de pla prefere w la pou l ka kwè ke ou pral, w ap kontan. Men kòm ou pa deside, li pèsonèl. Koulè prefere w? Ah, m renmen blan anpil. Blan e nwa, wouj tou. M renmen koulè sa. Ok. Diferan, èske ou ka di nou kòman fanatik yo, yo tolere w, kòman yo resevwa pwojè sa yo? Èske ou jwenn yon ankourajman pou fason ke y aksepte w, pou fason ke yo tolere w? Èske ou jwenn yon ankourajman pou santi w fyè paske w te fè chwa sa a? Ah, jiska prezan la m kapab di w ki fè ke nou kòmanse e la, e nou la toujou, e n ap kontinye ansanm avèk pwojè yo, se paske fanatik yo, yo ba nou anpil ankourajman, yo ankadre nou nan sans ke yo kapab, paske ou konnen otomatikman ou se atis e ou sou rezo a, se yon sèl fason fanatik yo pi souvan kapab ede w, se like epi abòne, pataje, kite kòmantè tou sa, donk se vrèman enpòtan. San fanatik yo, m kapab di, nou pa t ap la, nou pa t ap kenbe toujou jiskaske pou nou rive nan Universel TV Show. Nou t ap gentan bay vag deja, se gras a fanatik yo. Donk, m ap pwofite pou m remèsye tout fanatik yo ki toujou ap sipòte nou, ki toujou ap ba nou love la, e nou la n ap travay pou yo, pou ke nou kapab chase strès lakay yo. Nou toujou ap panse de jou an jou pou nou vini ansanm avèk de nouvote, de bagay ki enpòtan pou ke nou kapab ede yo. Ok, kòm ou di m ou gen omwen de 5 atis k akonpanye w, èske ou ka bay non yo pou nou kapab plis rekonèt staff la? Menm lè yo pa prezan, men kanmenm avèk non an nou kapab gen kèk enfòmasyon de yo. Deja, m pa menm bezwen prezante m. Wi, ou se Pè Diferan. E nou gen Pè Sansib. M panse ke misye pa twò lwen, non? Misye pa twò lwen. Gen Pè Sansib, e gen Losa, e gen tou Pè Igwe, e answit genyen, alò, m pa vrèman fin konn non lòt yo paske se A mon cœur, m t ap gade yon feyton, m t ap gade yon pati ki gen yon A mon cœur. Egzat. Non, te m di yon pawòl, gen moun ki patisipe nan pwojè nou yo. Ok, ok, ok. Men ki pa vrèman fè pati staff la. Staff la, m konprann, m konprann. Ki patisipe nan pwojè yo, se sa k fè kòmsi non yo pa tèlman Anrejistre nan. Wi, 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 nou aksepte, nou aksepte. Men èske, mwen vle w di m, si w pa genyen, depi lè w ap travay nan pwojè sa yo, èske w ka di nou, èske w poko jwenn yon desepsyon depi lè w ap fè travay sa yo ki ta pou fè w dekouraje? Ki pi gwo desepsyon ke w jwenn depi w ap travay nan pwojè sa yo? E, bon, èske m kapab di mwen jwenn desepsyon? Paske ou konnen nou se lòm, lè w ap fonksyone ansanm avèk lòm, kanmenm w ap toujou jwenn kèk ti bagay ki pa mache, paske chak moun gen yon atitid ki diferan. Anfèt, lè w ap fonksyone an ekip, w ap toujou jwenn kèk ti bagay ki pa vrèman mache, men kanmenm, kritik yo pa bliye tou, se yo menm ki pou ba nou fòs pou ke nou kapab simonte yon fason pou ke nou kapab rive avèk destinasyon nou. Men, dan le kad mizikal, m kapab di ke m jwenn plizyè desepsyon. Donk, nou sou kad atis, nou kapab di aktè, komedyen, donk n ap rete sou li, nou pa prale kounye a la sou kad mizikal la. Men, nan kad, sa m pa ka di ke m jwenn tèlman anpil desepsyon. Kisa k make lavi w ou pap janm bliye? Plizyè bagay. Marye ou selibatè? M selibatè. Ou selibatè? Tande, gade, kòm ou fè de prezantasyon la, ou se pè Diferan e ou se Nikès, Nikès Ednerson. Men, kòm lè ou jwe yon wòl nan feyton yo, natirèlman se pa sa. Men èske se Diferan ki selibatè oubyen se Nikès Ednerson ki selibatè? Bon. Paske m ap gade feyton yo, nou fè yon, gen, nou di, nou gen yon pwojè k ap travay ki pote tit Mariage de combat. E kounye a nou vle gen kèk enfòmasyon, èske se Ednerson nan ki selibatè oubyen Pè Diferan? Tou de. Tou de. Ok, men ou gen mennaj la? Bondye ap chache l pou nou. Bondye ap chache l, Bondye ap chache l pou ou. Byen, ou sou platfòm pa w la, Universel TV Show. E, di m kòman, di m èske ou poko jwenn yon moun, chak fwa ou tande pwojè w yo, ki toujou pot yon kritik, Epi pandan ou jwenn kritik sa, epi lè w fè analiz de pwojè yo, ou santi vrèman kritik sa li se yon sipò, kritik sa li se yon koreksyon pou w kapab avanse. Wi, souvan. Ou toujou jwenn kritik. Paske, tankou jan m sot di w talè a, kritik yo, se yo menm ki ap ede nou pou ke nou kapab pote koreksyon nan sa ke n ap fè yo, pou nou kapab fè yo pi byen. Si w pa jwenn kritik, e sensèman, w ap toujou rete nan menm nivo a, e pou ou menm, daprè ou menm, alò, tout sa w fè, w ap santi ke li bon, pandan ke li deranje yon seri de moun. Ok. Ya, fò n jwenn kritik. Byen, ou se yon aktè, e ou se yon chantè, si ou pa t youn nan sa yo, kisa w t ap ye? M te ka plizyè lòt bagay. M te ka yon pakèt bagay. Ok. Men de sa yo, m kapab di ou depi m piti, e yo te nan lespri m. E m te vle sa avèk tout mwen menm. Ok, ou se yon chantè, èske ou chante an solo oubyen ou nan gwoup? Bon, m kapab di mwen an solo, pa kont mwen gen atis ki patisipe ansanm avèk mwen, ki featuring ansanm avèk mwen. Men èske ou toujou nan travay w ap fè yo au sujet de la musique, èske ou toujou jwenn moun ki sipòte ou? Paske si ou se yon aktè w ap travay nan, w ap travay e ankò w ap fè mizik, èske ou jwenn sipò pandan w ta vle febli, epi gen moun ki ede w avanse pou pwojè w kapab rete sou menm liy yo te ye an? Wi, mwen gen yon gran frè m e m ap salye l ki se Nikès Daran. Anpil moun konnen sou non Evanjelis Daran. Ok. E anfèt, se youn nan nèg ki toujou ap sipòte m nan tout pwojè m yo, tout sa ke m ap fè, ki toujou la e ansanm avèk mwen. E se si ke m kapab rive kote m ye an jodi an, m ka di e li fè pati èd lan. Li fè pati an. Li vrèman ede m nan se sans. E answit mwen gen yon kouzen m ki se Edouard ki ap viv aletranje, ki toujou sipòte m fason ke l kapab. Ok. Ki laj Ednerson? 29 an. 29 an? Si w gen 29 an, maryaj la l ap fèt lè w gen 30 an. Eh? N ap tann. Eh, maryaj lan, lè w gen 30 an. Ok, bon, nou santi n kontan wè w sou platfòm sa a. K ap fè fanatik yo rekonèt kilès ki ou menm nan. E ou di nou ou fè mizik, èske ou fè albòm deja oubyen konbyen mizik ki ou sòti deja? Si m ap kontwole lè ke mwen te nan mond lan, m ka di m fè 3 mizik. Ok. Men, e donk mwen gen omwen 4 a 5 an depi ke mwen aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl mwen. E m genyen 3 mizik tou ki sòti. M kapab di mizik evanjelik. E donk, sa pe ta rive m te ka fè plis efò, men nou konnen lè ke w ap viv nan yon peyi kote pa gen yon seri de posiblite menm jan avèk an Ayiti, kidonk nou oblije retade nan sa ke nou ta dwe fè. Prenons pa egzanp, nan sans studio, nan studio. Ok. Studio an Ayiti yo, yo diferan ansanm avèk sa ki isit yo. Donk, m sonje m t ap gen plis pase 3 mizik, m t ap gen nenpòt 5 mizik ki sòti. Pa kont, gen 2 ki gaspiye. Ok. Rezon an, m pa jwenn bon sèvis pou m ta jwenn lan. Ok. Yeah. Se konsa, depi n ap travay, E Dye avèk nou. Bon, nou kwè ke depi se travay sa w ap fè, Dye p ap lage w pou kò w. E Dye ap fè tout sa k ta dwe fèt fèt pou fanatik yo kapab satisfè. Ok, nou kontan ou te sou platfòm sa, Universal TV Show, sèl platfòm pa w la. Èske ou pa gen yon dènye mo, oubyen yon konsèy pou chak fanatik ki chwazi platfòm sa, oubyen ki chwazi swiv ou avèk travay sa w ap fè a? Èske ou pa gen yon dènye mo pou chak moun k ap tande w la? E alò, m p ap janm sispann bay remèsiman m ansanm avèk fanatik yo ki toujou ap sipòte m. E m ap di yo rete tann, n ap kontinye travay pou yo, Plezi Lakay, e nou konnen tou Universal TV Show ap toujou fè nou dekouvri de talan ki kache. E donk toujou swiv paj Universal TV Show a, toujou swiv tou Plezi Lakay, e m rete kwè ke n ap pote de bagay ki nouvo, n ap vini ansanm avèk de nouvote. Donk, pa bliye, m rete kwè ke tou, Universal TV Show li pa fè eksepsyon moun. Pa sa? Li pa fè eksepsyon moun. Depi ke ou se yon atis, nou inivèsèl. Nou inivèsèl, nou tout kote. Depi ou se yon atis, se sèlman kontakte epi sa w tande a la tou. Nou inivèsèl. Pa gen rasis nan bagay yo. Nou inivèsèl. Se yon bèl travay, m felisite staff lan tou, paske la vrèman konfòtab. Ok. Ebyen, mèsi paske w te fè chwa sa Universal TV Show pou te pase, pou te mete non w sou platfòm sa. Nou gen platfòm sa, se yon platfòm k ap sipòte, yon platfòm ki inivèsèl, yon platfòm ki prè pou ede moun ki vle avanse. Ok. Nou la, nou avèk ou, nou kontan paske w te chwazi platfòm sa. Ke Bondye kontinye pase avèk ou, ke Dye kontinye beni w. Se yon plezi pou n tou, pou n te genyen w sou platfòm sa, pou n te kominike avèk ou, pou fanatik yo te rekonèt kilès ki diferan, ki pwojè ke w genyen, ki travay ke w ap vin ofri nou. Nou kontan ke n te resevwa w. A la pwochèn.